Chers amis, bonsoir, bonjour, bon après-midi, se Robert Magic. Nou pral pale plis sur les esprits, bon zanmi m di m videyo yo te twò kout. So m ap fè yon videyo ki long, paske bagay espri a ke li enpòtan fò n pale sur les esprits, paske nou menm, nou se espri. E yo rele nou imen, men nou pa imen, nou se espri. Poukisa nou se espri? Se paske moun ki kreye nou an, li se yon espri, ebyen nou se espri tou. Men sepandan, nou se yon kò ki gen yon espri k ap viv andedan kò la. L'esprit est immortel, sètadi lespri a p ap janm mouri, ne peut pas mourir, mais le corps est inférieur, c'est le corps qui meurt, mais l'esprit n'est pas mortel. Ok, so nou pral pale de espri, plis de espri, kijan espri a ye, kisa ki espri a? Espri a se souf kreyatè a mete nan kò a pou kò a kapab mache, pou kò a kapab fè tout sa kò a li sipoze fè. Paske kòm mwen te di w deja, zo avèk po pa t ap kapab ap mache, pa t ap kapab ap chante, pa t ap kapab ap kouri. Zo a po a, ke li enferyè, se yon bagay ki siperyè ki antre nan zo a po a, ki fè nou youn kapab gade lòt ap mache, ap pale, ape kominike. Bon, lè Satan, sa k rele Satan, Lisifè, se Yawe ki kreye l. So, li se frè Jezi. Se bagay ke, bon, les religieux, yo p ap vle kwè l, men Satan, sa yo rele Satan, yo rele Lisifè a, li se frè Jezi paske se youn nan gwo tèt ki te genyen kote Yawe, men li leve, li di fò yo adore l tou, menm jan yo adore Jezi a, li te vle pran plas Papa Yawe. So, Yawe voye l sur la terre avèk tout moun ki te aliyen dèyè l yo. So, Lisifè, yo te rele l ange de lumière, li desann sur la terre, dans l'espace, avèk un tiers d'ange. Un tiers d'ange se yon pakèt anj. Lè yo rive en dehors du ciel, kote kreyatè a mete yo deyò, yo redivize ankò. Gon gwoup ki di konsa, y ap rete yon sèvitè, yo pa bezwen moun adore yo. Gon lòt gwoup ki di fò moun adore yo, fò moun sèvi yo. Gwoup sa a, ladan yo, yo vin bay tèt yo non, w ap jwenn Legba, w ap jwenn Ogou, w ap jwenn Danmbala, w ap jwenn Trase Fouye, w ap jwenn Marinèt, w ap jwenn yon pakèt non, dè santèn de non, yo rele yo dyab, men yo se anj rebèl ki revòlte, yo di fò moun sèvi yo. Gon lòt pati danj ki di yo pa bezwen moun sèvi yo, y ap toujou rete anba Kreyatè a. Yo divize ak Satan tou, yo rete neutre. So anj sa yo mande Kreyatè a si yo mèt viv nan kò moun ki sur la terre, si yo mèt antre dans le corps humain. Kreyatè a di yo wi, ou gen dwa antre dans le corps humain. Ebyen lè anj sa a antre nan yon moun, moun nan vin trè entèlijan, moun nan vini kòmsi m ta di w yon moun k ap ede moun tout kote. Nou konn kwaze a moun sa yo, gen moun k ap ede moun tout kote w pase, moun nan ap ede moun. Moun nan bliye tèt li. Moun sa yo ou kapab wè li se yon medsen, li se yon enjenyè, li se yon pastè, li se yon pwofesè, li se yon moun kòmsi m ta di w pou ta fè frekan di li pa kamarad moun. Men se li menm ki met men l atè a, si gen pipi, l ap siye pipi a, si gen nenpòt sa k genyen an, matyè fekal, l ap ranmase l pran l avèk yon gwo tit sou tèt li. Ebyen moun sa yo, se anj yo ye, yo pa moun. Si w gen yon pakèt moun ou wè k ap mache sou kote w ki pa moun, bon, m ap ba ou yon hint, yon sòt de klou, m ap ba ou yon sòt de etikèt pou wè èske yon moun se yon anj li ye. W ap wè moun sa a, li pa janm di w li sesi ke men sela. Epi se li menm k ap ede dènyè moun. Non sèlman li gen tit, li pa pran tit la kòmsi m ta di w yon bagay pou l abese lèzot. Li pa bezwen moun rele l ni sesi, ni sela. se moun sa yo rele kòmsi m ta di w, yon moun se atè l gade, li pa janm gade anlè, epi moun sa ekstrèmman entèlijan tou. Si pou pran lapawòl, se li ki pou pran lapawòl. Si gon moun ki gen pwoblèm, se li menm ki pou rezoud pwoblèm nan, enben moun sa yo, yo se anj. Poukisa yo se anj? Se paske se yon espri ki sòti nan lespas, ki pa gen kote pou l rete. Espri a mande Kreyatè a, èske l mèt vin abite nan moun sa yo? Kreyatè a di wi. Enben se moun sa yo ki envante telefòn, se yo menm ki envante konpitè, se yo menm ki envante matematik, se yo menm ki envante fizik, se yo menm ki envante elektrisite, tout bagay sa yo. Moun sa yo, si w gade, bon, si w ap gade lavi lè syantis, lè gran syantis, w ap wè lavi yo diferan de yon moun ki ta nòmal. Enben, moun sa yo, se anj ki te vin sou latè, yo mande Kreyatè a pou yo antre nan ou, pou yo viv nan ou menm. Kreyatè a di wi. Enben, se yo menm ki fè lè gran enjenyè, lè gran edifis ou wè k ap bati, dènye modèl machin, se yo menm k ap bati l pou ou, paske yo pa moun vre, yo pa lanfèt, yo pa tèlman, ou konprann, se pa moun yo w ap wè ki cho, ki pral kote. Tout sa yo fè, se ede limanite. Nan moun sa yo, w ap jwenn Bill Clinton se youn nan moun sa yo. Se pa moun Bill Clinton ye. Si w panse l se moun, w a gentan konnen. Tout nèg ou wè ki ap ede limanite, k ap vwayaje, bagay sa yo, nèg sa yo, se yon anj ki sot nan lespas, ki ap viv nan li menm. Petèt ou ka di, bon, ebyen se yo menm yo rele Illuminati a. Illuminati a se yon ekip nèg ki fèt epi yon anj antre nan li menm, k ap viv nan li menm, li ekstrèmman entèlijan. Kèlkeswa kote ou fèt sur la terre, tande wi, kèlkeswa kote ou fèt sur la terre, depi anj sa yo antre nan ou menm, baz Illuminati a konnen, paske se yon etwal ki limen, depi etwal sa limen, yo deja konnen genyen yon nèg ki entèlijan, paske anj, bon, gen youn nan gwo anj yo k al viv nan li menm, li gen an Afrik, li gen an Ewòp, li gen an Azi, li gen an Amerik, li gen nan Oseyani, kèlkeswa kote a, nèg yo konnen. Ebyen, si ou se yon nèg ki gen yon anj k ap viv nan ou menm, anj, gwo anj yo, Illuminati konnen w, y ap voye yon lèt ba ou. Y ap voye di ke yo reklame w, ou gen anpil talan, ou konprann, ou se yon moun ki diferan, yo bezwen w pou fè pati de yo menm. Paske yo sòti menm kote dan lespas, youn konn lòt. Èske ou konprann? W ap resevwa yon lèt lakay ou. M konnen anpil Ayisyen, yo resevwa lèt la deja. Si ou wè Illuminati voye yon lèt ba ou, ou mèt konnen ou se youn nan anj ki sòti dan lespas, k ap viv su latè a. Ebyen, pèsonalite moun sa yo, yo pa fè jalouzi pou si yon moun gen yon bagay, yo toujou vle pou yo ede moun, yo toujou vle se yo menm ki pou pèdi ke yo genyen, se pèsonalite moun sa yo. Ebyen, gen ladan yo ki trè, trè, trè devlope, genyen tou, yo pa menm konn ki moun yo ye paske yo la sou yon katye, si w parèt yon kote, w ap wè se yo menm ki la, ki pot chay dènyè moun sou tèt yo. Èske w konprann sa m ap di w la la? Kòm mwen di w, Illuminati a, se li menm, se nan gwoup sa a, w ap jwenn tout nèg k ap voye telefòn ba ou yo. Ke nèg la, li an Chin, ke li o Japon, ke li an Afrik, kèlkeswa kote li ye a, se li menm k ape envante, se li k ap fè envansyon. Se li menm tou ki pa dòmi leswa, l ap travay pou l voye dènye modèl televizyon an ba ou. Nèg sa yo, yo pa moun, yo se anj ki te revòlte. Lè yo retounen sur la terre, dans l'espace, yo redivize ankò. Kòm mwen di w, yon pati di yo menm, yo pral fè moun sèvi yo, yon lòt pati di se byen y ap fè, yo p ap fè mal. Gon lòt pati ki rete neut, yo mande Kreyatè a pou yo ede imen, pou yo viv nan kò imen. Ebyen, se jan de nèg sa yo nou vin gen sur la terre. W ap gade yon nèg kou w wè e ou gen. Thomas Jefferson. Bon, nou p ap menm pran nèg sa yo. N ap pran Desalin. Desalin se pa t yon moun li te ye. Ou gen Toussaint Louverture. Nèg sa yo se pa t moun. Se yon anj ki desann, ki vin ede yo. Ou konprann? Ou wè Desalin, nèg la kanpe, nèg la di w konsa, si w bezwen vini esklav fransè yo, rale kò w. Se, ou panse yon moun nòmal t ap di w gwòsè pawòl sa a, e l konnen ke fransè yo gen zam, ou wè pase, ou gen Martin Luther King, se yon anj li ye, ke misye pa t yon moun. Ou gen Mandela, Alò w panse yon moun nòmal t ap fè 29 an ke nan prizon, aprè sa pou l sòti a yon souri sou lèv li? Tande byen, yon nèg ki fè 29 an ke nan prizon, yo mete l nan prizon pou bagay ilegal, se pa vòlè l vòlè. Misye sòti nan prizon an ak yon souri sou lèv li, li ap ri, epi lè yo wè sa, yo vin mete l prezidan. Nèg sa yo se pa, e pa moun yo ye, m ap di w sa, sa se anj ki sòti dan lespas ki vini pou ede limanite. Ou gen Mandela, ou gen Martin Luther King, ou gen Toussaint Louverture, ou gen Henri Christophe, ou gen Boisrond Tonnerre, tout nèg sa yo, nèg sa yo, yo pa t moun. Paske yo pa care de tèt pa yo, yo wè foul la, fòk yo delivre foul la. So, m ka pran des egzanp avèk ou. Gon pakèt moun ou wè ki ap viv, moun sa yo, yo pa moun, se espri ki sòti dan lespas. Kòm mwen di w konsa, moun sa yo, yo pa bezwen konnen ki konbyen byen w te genyen, yo p ap fè jalouzi pou biznis ou, epi yo la pou yo ede limanite. Epi kòm mwen di w, se yo menm ki Illuminati a, bagay yo rele Illuminati a, se yo menm, men yo fon gwoup ansanm, kèlkeswa kote moun nan fèt la, yo konnen. Sètadi ke menm jan w wè lè Jezi te fèt, e wa maj yo te gen yon etwal yo ape swiv, chak moun ki fèt sou latè gen yon etwal. Oke, selon etwal la, yo konnen ki espri ki antre nan moun sa ki fèt la. So, depi etwal sa ke li limen, yo konnen gon moun ki fèt, e nèg ki sou latè yo, yo ka di w egzakteman nan ki lokasyon moun sa fèt. Depi moun sa grandi, y ap mete l nan yon gwoup ki rele Illuminati. So se gwoup sa k ap dirije latè, yon gwoup de moun ki entèlijan, yon gwoup de moun, kòm si m ta di w, ki espesyal, se moun sa yo k ap dirije latè. Si w bezwen konnen si w espesyal, w ap resevwa yon lèt nan men Illuminati. Y ap di w tout pwoblèm ou genyen lakay ou. Bon, y ap menm rakonte w bagay sekrè w, paske yo gen tout sekrè yo nan men yo, sekrè latè a. So, m pale avè nou. Nou pale de lespri. Nou pale de kijan espri yo fonksyone. Kòm mwen di w deja, ou menm, ou se yon espri. Paske yon espri fè yon espri. Si ou se pitit Kreyatè a vre, ou se yon espri. Lè Temwen Jewova di, Jezi pa Dye, paske li te vin sou latè. Ebyen, si papa l se Dye, li se Dye, lè de kabrit fè pitit, li fè yon kabrit. Lè de imen fè yon pitit, li se yon imen. Si yon espri fè yon pitit, pitit li a ap yon espri. Nou menm tou, nou se espri, nou se yon espri ki ap viv andedan yon kò. Sa k fè lè moun mouri, nou pa wè moun ki mouri a, se paske moun nan pran yon fòm, li pa gen kò fizik sa. Si yon moun vin, si yon bagay twò gwo, ou ka pa wè l. M ta renmen w fè eksperyans sa. Lè w genyen yon foto, lè w genyen ke yon foto nan computer w, eseye agrandi l pou w wè. Amezi w ap agrandi l, foto a ap disparèt. Gon kote ke w ap rive, w ap wè se ti kawo, ti kawo, ti kawo sèlman, foto a disparèt nèt. Lè yon moun mouri, li, fòm li genyen an, fòm nan li neglijab, ou pa ka mezire fòm nan. So, sètadi ke moun nan ka avè w la, moun nan kapab pran tout yon vil pou li. Ou konprann? Epi se moun nan, moun nan ka pi gwo ke yon pyebwa. Men, zye w pa ka wè l paske fòm li pran, li twò gwo. Pye l gen dwa la, tèt li jous New York. Ou konprann? Ou p ap ka wè l. Se sa k fè w pa wè moun ki mouri, se paske moun nan, li dilate, moun nan ka vin piti, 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 li gen dwa vin gwo, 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 gwo. So, moun nan gen dwa chita avè w la, la, tèt li menm gwosè avèk chanm nan kote w chita, ou pa ka wè l paske ke li twò gwo. Menm jan a yon foto nan computer, ou agrandi l, ou agrandi l, ou agrandi l, foto a li disparèt. So, fò nou konn afè espri sa pou nou konn kijan espri yo ke yo fonksyone. So, se la m kanpe, nou va pale ankò. Ok, se te Robert Magic, n a pale ankò, ok?